15 minit la ap pale ak yon grenadye, Donald Guerrier, à l'approche de match sa ki pral mete Ayiti fas a Nicaragua. Nou pral gen pou n echanje sou pa mal de sijè ansanm avèk li, men patikilyèman sou match sa k ap rive demen madi an, Ayiti kont Nicaragua nan stad Sylvio Cator. Donald ansanm avèk nou, se pral byen evidaman yon plezi pou n gen Donald. Donald, kòman w ye? Bon, e m ap salye w Jacques, e m ap salye w Jean Pierre, e m ap salye tout moun k ap gade emisyon sa a, e m ap salye tout fanatik foutbòl. E se yon plezi pou ke mwen la jounen jodi avèk nou, pou nou pale de foutbòl. Se sa l ye, Donald. E m konnen w nan peyi an, ou vin pase ti vakans. Kòman vakans yo ye, menn? Bon, jiska mentnan tout va byen, gras a Dye. E ou konnen, depi se an vakans, depi w an vakans, ou konn sa sa vle di vakans. Se repo, se enjoy ou, e vwala. E ou pwofite wè fanmi w, ou pwofite wè ansyen baz ou, patnè w, e m wè se sitou nan sid la w ye, kòman sa ye? Bon, nan sid la tout bagay anfòm. E okontrè, m fè prèske 2 semèn nan sid, ki se Pwa Piman lakay mwen. E bon, tout bagay anfòm. Sèlman, li fè lapli anpil, tou sa. Men aprè, tout bagay anfòm. All right. Kilè vakans yo ap fini? Èske, pa egzanp, m konnen gen aktivite klèb ou gen pou reprann petèt trè byento? E kilè w ap reprann aktivite nan klèb? Bon, e m ta sipoze rantre nan klèb mwen le 10 de ce mois. E, Oh, 10 la, donk se nan 3 jou la? Wi, nan 3 jou, kote ke nou pral fè preparasyon e pou n al jwe kalifikasyon Coupe d'Europe. E mwen deja fè apèl a nou pou nou rantre, donk vwala. Wè, ki diferans ou fè ant chanpyona anvan yo, ou fè Polòy, ou fè Turki, ou fè Azerbaïdjan, e 2 klèb nan Azerbaïdjan, kounye a ou an Chypre. Kòman nivo chanpyona sa a ye? Ki diferans ou fè pa rapò a lòt chanpyona ou konn jwe yo? Bon, diferans mwen fè pami 3 chanpyona sa yo ke m pase ladan, e pou mwen menm, diferans lan se chanpyona polonè a ki trè wo nivo, trè fizik, e chanpyona tik la tou ki trè wo nivo, trè fizik. E Azerbaïdjan pa twò wo nivo, pa twò fizik, men ann pran le ka de Karabag oubyen Neftchi, se de klèb ki vrèman ki gen yon estanda entènasyonal, oubyen ann di yon klèb ki jwe Coupe d'Europe, ki jwe Champions League, se vrèman, yo vrèman gen yon bon, yo vrèman gen yon bon, kòman m te kapab esplike w? Yo vrèman òganize tou sa, men avèk kan il s'agit du niveau, yo pa gen vrèman yon nivo ki ka konpare avèk la Pologne au point de vue football, oubyen lè m di football, sa vle di m ap pale de fizik, tou sa, paske an Pologne, lig polonè a se yon lig ki trè di, ki sitou fizik, e vwala. E ou la avèk yo la pou yon ane ankò, ou rete yon ane de kontra? Ou rete yon ane de kontra avèk yo? Wi, mwen rete yon ane de kontra avèk Apollon de Limassol. Donk, n ap wè pou pwochen. Finansyèman, li pi wo oubyen pi ba ke Azerbaïdjan? Bon, finansyèman, wi, li pi wo ke Azerbaïdjan. Li pi wo, ok. Bon, Donald, si nou la, nou sitou la pou nou pale de seleksyon nasyonal lan, ki gon gwo randevou demen, e ou se yon grenadye depi 10 an depase, w ap jwe pou seleksyon sa. Sa vle di, tankou m ta di w, grenadye un jour, grenadye toujours. Jodi a, mwen aprann ke w te pase bay mesye yon ti vizit. E anvan n vin sou vizit lan, èske w te gade match kont Turk and Caicos lan e sa w te wè? Padon, padon, padon. Èske w te gade match ke Ayiti bat 10-0 Turk and Caicos lan? Bon, m pa t gade match la, men m te swiv li de prè. E lè m di swiv li de prè, m t ap tande l nan radyo. Kote ke m te bay radyo m tout volim, e pou m te tande bèl mèvèy ke yo fè, e koyekipye m yo fè. E m vrèman fyè de yo, e jan m di yo jodi a, m fyè de yo, m fyè ke yo reprezante peyi a, e y ap goumen pou peyi a. E m swete yo tout sa ki bon yo. E donk, vwala, sa te vrèman fè ke mwen manke yon bagay. Lè m ap tande match Ayiti a, m santi ke m manke yon bagay. Men, se lavi. Gen monte, gen desann. Se sa. Ban m fè yon ti tounen sou parantèz sa. Nou pa p rete twòp sou li paske li pa daktyalite ankò, men Donald Guerrier deyò seleksyon nasyonal la paske li deziste, li pa onore konvokasyon Jean-Jacques lan. Ou te bay rezon ou deja, kesyon de prim de match non vèse. E gen de moun ki estime ke pozisyon Donald la twò radikal e ke li te ka pi patriyòt. E 2 jou aprè, kòman, èske ou toujou gen menm pozisyon an? Èske gen ti evolisyon? Bon, avan tou, lè m pran desizyon sa a, m te vrèman panse a sa anpil e ke m te vin jije ke se sa ki mye. Se vre ke m konnen li pral fè fanatik Donald Guerrier yo, oubyen fanatik seleksyon nasyonal, oubyen fanatik fou du foot e fache. Men, m te panse a sa, m te panse a sa anpil, men m te deside pran desizyon an pou mwen menm pèsonèlman, pou imaj, pou non Donald Guerrier ke mwen pase anpil mizè avèk anpil soufrans ke mwen resi konstwi a. M pa vle ke yo sal li. Nan ki sans? E jan m te di l lan, e gen moun ki panse ke se pou lajan. Lajan sa a, dèfwa m konn vin nan seleksyon yo bay frè, m pa menm pran yo, m di bay timoun nan rann cho l. Lajan sa a, se pa pou lajan ke m pa vini non. Se yon kesyon de respè. Se sa ki primòdyal. Donk, ou kapab gen lajan, men depi moun pa gen yon respè, yo di lajan fè moun danse, chen danse. Men dèfwa, se pa tout moun li ka fè danse. Ou konprann sa m di w? Ou ka achte nenpòt bagay, depi w gen lajan, ou ka achte nenpòt bagay, men ou pa ka achte respè. Mentnan, lè w di respè, sa w antann pa respè a? Yo te manke w respè paske. Sa m vle di se ke an 3 fwa m vin nan seleksyon nasyonal kote ke yo gen pou bay kòb sa a, yo di mwen lè m tounen m ap pran l. Lè m vini, yo di m konsa, a yo pa t gentan finalize dosye yo, tou sa, nan dènye seleksyon an ki sot pase a la m ap pran l. Lè m vini, yo di m ke, e pandan mwen la, yo di m ke moun k ap pote kòb la, l ap rive nan maten, l ap rive demen maten. Kote ke demen maten, yon jou avan match, moun nan pa rive, yo di m ke l ap vini demen. Apre sa, yo di m l ap vini nan jou match la nan maten, nan breakfast y ap bay li. Yo pa fè l. E lè m wè yo pa di m anyen, kòm se te lavèy, se te jou match, m pa di anyen, m jis rete konsantre. Epi, gen yon dirijan ki vin kote m, li di m ke m ap jwenn li apre match. Si m pa jwenn li apre match, demen maten avan m ap pati, m ap jwenn li. Donk, kote ke m te chita sou tab nan demen maten avan m pati, m rete sou tab, m fin pran breakfast mwen. M ap ret tann moun nan, li pa prezan. M pa jwenn okenn moun ki di m, a, men ou reta, oubyen men sa k te pase, men sa k te pase. So, jiskaske m repati, m pa wè pèsòn moun. Donk, mwen di ke, ok, m ap tann yo. So, m di, ok, ap gen seleksyon ankò, y ap fè apèl a mwen. Donk, lè sa m ap koze pwoblèm nan. Donk, m pa te tande moun. M te jis rete tann, e vwala, sa vin fèt. Epi mwen deside pa rantre nan seleksyon nasyonal san ke yo pa vèse kòb sa, paske pou mwen se yon mank de respè. Poukisa? Se tankou m pran w, m mete w chita, ou di m, ou rele m, ou di m konsa, ah, Donald, n ap fè yon entèvyou. M di w, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Epi, m di w a 5 è m ap fè l. 5 è ou moute online, w ap tann mwen, ou pa janm wè m. Demen, si Dye ve, menm bagay la, m fè w twazyèm fwa, ou p ap fache. W ap panse se jwe m ap jwe w. Sa se yon mank de respè. W ap woule m nan farin. Wi, jan m di w li an, e apèl avèk anpil soufrans ke mwen arive la jounen jodi a, m p ap kite moun pile e pase pye sou respè m nan sans sa. Sa w panse de moun ki di, pa egzanp, ke, ekoute, Donald dwe federasyon an tou, an se sans ke federasyon an kontribye anpil nan sa Donald ye jodi a? Bon, il est vrai ke federasyon an fè anpil, e lè m di federasyon, m ap pale seleksyon nasyonal fè anpil pou Donald Guerrier, paske si m pa t ap jwe nan seleksyon nasyonal, m pa t ap arive jwe kont Lespay pou m fè gòl epi pou mwen al jwe deyò. Men avan tou, se talan Donald Guerrier ki fè pou Donald Guerrier. Ou konprann? Si m pa t gen talan, m pa t ap nan seleksyon nasyonal, oubyen tou si m pa t travay, si m pa t travay di, m pa t gen yon disiplin, m pa t ap la jounen jodi a. Avan tou, m ap di se gras a talan m epi disiplin, detèminasyon m ki mete m la. Trè byen. Ou konprann sa m di w? Donk, wi, il est vrai que c'est vrai, se akoz de seleksyon nasyonal ke Donald dekwoche kontra, men pa bliye, se talan Donald Guerrier ki mete l nan seleksyon, e si m pa t gen talan, si m pa t konn jwe foutbòl, m pa t ap nan seleksyon nasyonal. Se la ke m kapab di, se pa seleksyon nasyonal. Avan tou, se Donald Guerrier ki mete tèt li la pa travay, pa disiplin, pa detèminasyon ke li mete nan game nan, epi li fè vi l. Bon, mentnan, antretan, ki sa k pase? Èske, pa egzanp, prezidan komite nòmalizasyon an, Jacques Le Temps rele w? Èske w pale a Jean Jacques depi lè ou di w p ap jwe a? E ki sa k evolye? Bon, e si se pou Jean Jacques e avèk kouzen m Le Temps, e wi, nou diskite bokou. E menm avèk de jwè, kote ke jwè yo, gen kèlke jwè ki te pale avè m, ki di m ke y ap gade sa yo ka fè pou ke m retounen an seleksyon nasyonal. Yo pral kòmsi di yo p ap sesi, yo p ap sela. M di non. Pwoblèm pa m nan, mete l de kote. Jwe pou peyi a, bay moun yo plezi, fè tout sa ke m kapab pou peyi a. Mwen menm, m ap jere pwoblèm pa m de kote. So, pwoblèm pa m, m pa vle melanje l avè yo. So, se youn nan rezon jodi a m te fè deplasman, m te vin nan stad Silvio Cator, kote ke m konnen jwè yo rantre. M fè deplasman m vini, m al sou tèren an egzakteman, mwen di yo, mwen prezante eskiz mwen, mwen di ke bon, vwala, e mesye. Jean Pierre, w la? Yeah, m la, m la. Wi, mwen prezante eskiz mwen, mwen di yo ke sa m fè a, e m panse ke li frape yo, e se tankou ou ba yon moun kout kouto, menm pou fanatik yo tou, paske d'un coup m rete konsa m pran desizyon an, e mwen di yo eskize, men se pa rapò a de dirijan ki vle fè bagay yo yon lòt jan. Donk, m panse ke m panse ke, kòman di sa, m panse ke bagay la, l ap trase depi la, m vle trase l sou mwen, egzanp la m vle trase sou mwen pou l fini sou rès yo. Paske si nou tout, nou la n ap plede pran baf, n ap plede pran baf, nou pa janm vle pale, n ap koud bouch nou, demen se pitit nou k pral peye l, se pitit pitit ki pral peye l, oubyen se peyi a k pral peye l. Donk, lè bagay la pa bon, se pou nou kanpe, nou di bagay la pa bon. Men kòman pou fèt, men kòman pou fèt, men kòman pou fèt. Bon, ban m mande w, èske gen jwè nan ekip la ki touche kòb la, gen de lòt ki pako touche l? Kòman sa ye? Oubyen tout nou tout? Non, se pa vre. Poko gen ki touche l. Pa gen moun ki touche l. E N ap pale de konbyen kòb nan kapò w la? Oh, kòb mwen anpil, m pa bezwen ba w, m pa bezwen ba w, m pa bezwen ba w montan. Li anpil, m pa bezwen ba w montan. Kanmenm anpil. 5 000 dola, 10 000 dola? Sa se jwèt. Sa se jwèt. Bon, m pa bezwen bay montan. Sa se pèsonèl mwen menm avèk federasyon an. E donk, vwala. E se pa yon kesyon. Bon, mentnan, jan m di w lan, Jean-Pierre, jan m di w lan, se pa yon kesyon de la, de Wi, se respè a. Respè a, se li ki primòdyal pou mwen menm. Paske mwen menm, m se yon moun ki, ou konnen byen, Jean-Pierre, ou konnen Donald Guerrier byen, ou konn pase m nan foutbòl, m se yon moun ki soufri anpil pou m la jounen jodi a. Avèk anpil soufrans, m arive reyisi, m arive sòti tèt mwen. E m pa janm derespekte yon moun, m pa janm di ni fout, ni move mo devan pèsòn moun. Depi yon moun, menm si w joure m, m toujou griyen dan m ba ou. Sa se konsa m ye, m se yon moun ki gen karaktè pa m. E jan m di, jan m te di yon de dirijan ki di ke e yo pral ban m brasa, yo pral fè yon seri de bagay, m di pou mwen menm se pa brasa ki enpòtan. Mwen menm m se yon kapitèn pou tèt mwen. M se yon kapitèn pou tèt mwen. Donk m se yon lidè. Tout kote m pase m toujou jere tèt mwen kòm lidè. Menm nan match, pa egzanp, lè nou pral jwe match, lè jwè yo ap fè priyè, aprè sa y ap fè kri, m pa janm fè bri. M toujou, se konsa m ye, se karaktè pa m. Donk, tandiske, men lè m sou tèren an, m se yon lidè, se konsa m ye. E donk, Kounye a, ban m mande w, ki lè w ap tounen nan ekip la? Bon. Piblik la ap tann ou, jwè yo ap tann ou, e fanatik yo ap tann ou, dirijan yo ap tann ou. Wi, paske m resevwa plizyè mesaj, m resevwa plizyè mesaj nan Instagram. Yon mesaj m te resevwa, sa te fè m panse pou m te fè retou mwen. Sa l te di? Men aprè m te di non, ke m p ap fè retou mwen toutotan ke demann mwen fè a pa valide, paske e si l pa valide, m pral retounen konsa. Li pral yon mank de, li pral kòmsi yo p ap respekte m, yo pral kòmsi panse ke e m pa ka viv san seleksyon, tou sa, se konsa m te panse l. E retou m nan seleksyon nasyonal, jan m di l lan, E osito ke demand mwen an valide, se sûr m ap bèl e byen prezan pou m pote koulè ble wouj la. E jan m di w li an, m konnen gen anpil moun ki fache, fanatik Donald Guerrier, fanatik seleksyon nasyonal. M konnen yo fache, men il est vrai que yo fache, donk m pa ka fè anyen ke demann ke m te fè a, se pou ke li pa valide. Ok, pa gen okenn pwomès sou ki lè yo ka ba ou l, pa gen okenn nouvèl pwomès? Bon, e talè a la m te gen yon reyinyon avèk le président, e mesye Jacques Létang, kote ke nou fè yon bon chita pale, e ke pou m byen di w tou, se li fè pati fanmi m, se kouzen m, e se moun Pwa Piman menm jan avè m, e li soti zòn Giyòm, Pènele, yon bagay konsa, donk, e se moun ki pwòch mwen, e ke m fè yon bon pale avè l, li vrèman sansiblize m, jan kèlke fanatik fè l sou paj entènèt yo tou, e m konprann li, e ke mwen di l ke ok, e paske li vle m rejwenn seleksyon an dè demen si Dye ve, e mwen di l ke bon, m al pale avèk la fanmi avan, tankou madanm mwen, e ke paske mwen avèk fanmi mwen la, e pou ke m wè sa ke m kapab fè, e paske nou gen yon antant, e m ap rejwenn fanmi mwen pou m diskite, epi pou m ka deside. Ok, ok. Eben bon, m p ap poze w plis kesyon sou sa, men m te kapab mande w, pa egzanp, ki antant ou jwenn avèk li? Èske se yon li pwomèt ke l ap bay kòb la, oubyen li bay kòb la, oubyen èske ou menm ou aksepte fè yon men leve, ou di bon, pou la seleksyon, pou le peyi, w ap fè l? Bon, m deja di l wi, pou la seleksyon e pou peyi a, m ap fè l, m ap de retou an seleksyon nasyonal. Kote ke li menm mande pou m rejwenn seleksyon nasyonal dè demen. E mwen di l, bon, etan done ke je suis en famille, donk m sipoze wè avèk fanmi mwen, se ke, e kòman sa ye, paske m gen anpil bagay pou m jere, paske madanm mwen la, li gen 2 timoun avèk li, fòk mwen gen mete yon moun sou pye pou ki ede li, fòk m kite sekirite tout sa bò isi avè l. Ah, li isit la ansanm avèk ou la? Wi, l Ayiti avè m, fòk mwen ba l sekirite e tout sa. E osito ke tout bagay konkli, m panse ke m kapab rejwenn. Parfait. Mentnan, Nicaragua, se yon ekip nou konnen byen. Bèt nwa. Ah wè, men pa vrèman, pa vrèman. Nou bat li plis ke yo bat nou. E bèt nwa, se yon tèm, lè pa egzanp ekip la, ou plede jwe kont li epi ou pa ka genyen l, ekip sa se yon bèt nwa pou ou. M panse ke sètènman, Nicaragua pa nan nivo sa pa rapò a Ayiti, men m ta pral di ke ou konnen yo, ou jwe kont yo tou le 4 dènye fwa sou 4 dènye ane sa yo, ou te nan viktwa nan stad lan 3 a 1 an, ou te nan match kote yo bat nou 3 0 lakay yo a, ou te nan match ki te fèt Managua nan Lig dè Nasyon an kote ou te pran katon wouj lan, ou te nan match Gold Cup lan tou. Ou sonje bagay sa a? Oh, m pa ka pa sonje li, m te la wi. Ekip sa a, ki, lè yo di Nicaragua, a kisa w panse? Jan m sot di w la, lè m tande Nicaragua, m toujou panse a bèt nwa. Paske se yon ekip ki toujou kòmsi vrèman ki jwe tèt pou tèt avèk nou. E y ap agase nou. E ann di, lè m di agase a, m sonje nan yon match nou t ap jwe lakay yo avè yo, kote ke Carlo Marcelin te pale avè m, li di m, Donald, nèg yo pral fè sesi, yo pral fè sela, yo pral jwe nan tèt ou, piga w okipe yo, paske se yon jan y ap fè pou yo fè w pran katon wouj, paske yo konnen ou se youn nan pi enpòtan ekip la. Monchè, m mande w pou tanpe yo. Mwen di l wi, mwen di l wi, mwen di l wi. Lavèy match, coach la pale avè m tou, mwen di l wi, m p ap okipe yo, tout sa. Epi vrèman, nan match la, nèg yo plede ap ban m kou, bout bal pa nan pye m, nèg ap frape m nan do m. E dènye minit, m enève, paske tout match la nèg yo fè y ap ban m kou. Dènye minit mwen enève paske misye ban m yon dwèt. Lè w di tout match la, Donald, Donald, se te yon match ki fèk kòmanse, wi. Se yon match ki nan 15èm minit, wi. Wi, lè m di tout match la, depi match la kòmanse, depi match la kòmanse, nèg yo ap ban m kou. Nèg yo ap ban m kou. Epi patnè a vin kareman, li vin ban m yon dwèt kareman, men li enève m, epi m tou vire, m frape l. Epi m pran katon wouj, e vrèman sa, m te vrèman dezole. E aprè, mwen pou di w, mwen peye kòd kase a, paske nan match la, nan fen, lè m soti, m al chita nan vestyè la, monchè, se tankou m te gen kè m, se tankou m ap fè arè kè. Paske match la te vrèman sou presyon pou mwen. Wè, wè. Ke m te sou teren an, ke mwen te deyò teren an. Donk vwala, sa rive. E se nan youn nan rezon ki fè m di w bèt nwa la, se paske se yon ekip nou toujou vrèman ap twoke kòn avè. E pou mwen menm, ou mèt tande le Canada, ou mèt tande le Mexique, ou mèt tande ki pou tande a. Pou mwen menm, Nicaragua se yon peyi, se yon ekip ki toujou vrèman ki fò fè kalkil. Mentnan, ki mesaj ou bay jwè yo, koekipye w yo, ou t avèk yo nan stad lan, e ou eseye motive nèg yo, e kisa w di yo? Bon, jan m di yo jodi an, e kèlkeswa jan sa ye, yo oblije bay tout yo menm. Bliye egzistans Donald Guerrier pou le moman. Just focus sou match la. Bliye egzistans Mesach Jerome ki blese. Sa vle pa di ke nou pa sousye de, nou pa gen pitye pou li non. Se koekipye nou, okontrè. Se jis yon fason pou yo kapab motive yo de match la. E fè konfyans a patnè yo. Lè m di patnè yo, fè konfyans a jwè, a koekipye yo. Epi panse a moun ki nan, ki ann di, panse a moun ki pa gen souri sou vizaj yo nan moman an, se sèl seleksyon k ka mete yon souri sou figi pèp sa a ki se Ayiti. E panse avèk tout pwoblèm ke peyi sa ap andire jounen jodi a, ki vrèman, ki vrèman, vrèman, vrèman nan yon fè nwa. E panse avèk fiti peyi a, ki se le football, ki kapab soti tèt nou, ki kapab soti nou nan sa n ye la, ki kapab mete souri nan vizaj moun yo, ki kapab fè moun yo depoze lèzam, se sèl foutbòl, e li pa lòt ke genyen yon match foutbòl oubyen genyen Nikaragwa demen. E mwen di yo, bay tout yo menm, e mwen menm m ap sipòte deyò tèren, e m ap sipòte yo tout otan ke mwen kapab, se bay tout fòs yo, bay peyi a e souri ke yo bezwen, ke y ap chache a. E paske, jan m di w li an, nou nan yon moman ki trè kritik, ki trè, trè kritik. Paske an di 4 jou de sela, kote m gen jwè nan ekip mwen ki t ap gade televizyon de Ayiti, k ap voye videyo ban mwen, k ap montre m sa k ap pase Ayiti, epi k ap mande si m safe. Ou konprann? Y ap montre vye imaj de nou, e sa vrèman fè m mal. Fè m mal. Donk se sèl foutbòl ki kapab retire nou nan sa n ye la, ki ka fè, ki ka mete nou nan kè kontan. Se vre, e nou nan grangou, se vre nou nan chomaj, men kanmenm nou pa ka pèdi, nou pa ka pèdi, nou pa ka pèdi lafwa, kontinye priye, kontinye bay tout nou menm, epi vwala n ap gen yon viktwa, oubyen nou pral kalifye peyi a. Donald, monchè, se te yon plezi. E nou sètènman ap repale ankò, m espere lè sa a se ak mayo seleksyon nasyonal la sou ou ke n ap fè l. E mèsi pou disponibilite w, li deja plito ta e m ap kite w ale. E dènye mo a, se kisa l ye? Bon, dènye mo a, avan m ale, m ap di w mèsi. E sitou, kiyès ki pa konn Jean Pierre, k ap fè yon bon travay sou le plan spòtif ann Ayiti kou lòt bò dlo. E yon gran respè pou ou paske vrèman e nou rantre nan game nan, nou chanje game nan paske lontan se te lòt bagay ki t ap fèt, kounye a jounen jodi a se yon nouvo bagay k ap fèt. Yeah, mèsi, mèsi. E yon gwo kout chapo pou ou. E prezidan, wi prezidan. Ok prezidan, m ap rele w prezidan. Ok, ok prezidan. Sa se prezidan ki la. Yeah. E vrèman, e yon gwo kout chapo pou ou k ap fè yon bon travay sou le plan spòtif. E tout, ann di, jounalis tou k ap fè yon bon travay an se ki a trè a foutbòl ann Ayiti, ki ap vann jwè yo, paske se youn nan pi gwo pwoblèm nou e nou te genyen ann Ayiti. Foutbolè yo pa t medyatize menm jan y ap fè l la jounen jodi a. E dèfwa konn gen moun ki pa konn kiyès ki entèl, kiyès ki entèl, se pa fòt yo, se paske yo foutbòl la pa t medyatize ase. Men jounen jodi a sa chanje e vrèman yon gwo kout chapo pou nou. E yon gwo kout chapo pou fanatik foutbòl, fanatik Donald Guerrier k ap sipòte foutbòl, k ap sipòte Donald Guerrier, k ap sipòte Nazon, k ap sipòte tout jwè foutbòl, tout jwè seleksyon nasyonal la. E yon gwo kout chapo pou nou. Kontinye sipòte Ayiti, kontinye sipòte seleksyon nasyonal la, jwè prefere nou yo, epi kore peyi a, e kore peyi a, ba ti mesye yo fòs, bay ti mesye yo mo dankourajman. Paske mwen menm, mwen kwè nan kritik, wi. Paske se kritik ki fè m grandi, an menm tan, ankourajman fè m grandi. Fòk yo kritike w pou w ka pwogrese. Donk, kèlkeswa se kritik w ap kritike, kritike, kèlkeswa se ankouraje w ap ankouraje, ankouraje, paske tou de yo pote fwi pou moun sa, paske sa depan jan moun nan pran l, paske mwen menm, lè moun kritike m, pa gon bagay ki motive m konsa. Donk, vwala, e kontinye sipòte, epi vwala, n ap jwenn yon seleksyon nasyonal, ann di yon seleksyon nasyonal ki se Ayiti al nan yon koup di mond. Donald, mèsi anpil. E donk, tankou n te di li, se te yon plezi pou nou te genyen w, e m espere ke n a kapab repale.